Pwofèt Bèje Moden t ap voye yon mesaj pou tout militan pèp ayisyen k ap milite, ki nan manifestasyon k ap di aba grangou, aba lamizè, aba ensekirite, yo pa ka manje, yo pa ka viv, y ap kidnape yo, y ap touye yo, anben yo pran lari y ap manifeste, anben lapolis e sèvi pwoteje, li jwenn lòd nan men gouvènman Ariel Henry a, ki se yon vanpi, ki se yon kriminèl, anben pou arete tout moun, pou touye tout moun. Depi okòmansman mwen toujou di nou sa. Yon manifestasyon pasifik, se lè ke ou gon moun yo arete malman, ou gon moun yo kidnape, ou kanpe pou mande leta, gouvèneman leta pou gen sekirite, pou mande leta pou peyi a chanje. Men lè ke se yon gouvèneman kowonpi, kriminèl, k ap dirije yon peyi, k ap souse nou, se pa manifestasyon pou n fè, se yon revolisyon pou n fè. Revolisyon an pa fèt a bann, li pa fèt nan dan griyen, li pa fèt pou nou ap men anlè ap fè makak, ap fè pye nou sal. Revolisyon an fèt, se kanpe a wòch nou, a baton nou, pou n al bloke tout kote gouvènman kowonpi sa a ap pase pou nou bloke zòn sa a. Pou nou kanpe, pou nou kòmanse fè dechoukay la lakay gouvènman kowonpi sa a, minis, avèk minis, tout senatè, depite, majistra k ap vòlè kòb pèp la. Anben pou nou kòmanse fè dechoukay la lakay yo, pou n al fè dechoukay la kay André Michel, Marjorie Michel, kay Ariel Henry kowonpi. Epi pou n fè l, e pou n arete mesye sa yo, pou n mete yon kote pou machin pa kraze yo, pou n fout yo nan penitansye, paske se yon pil vòlè. E kèlkeswa moun ki fè peyi a mal, se pou pèp la kanpe pou pran responsablite yo, anben pou nou mache pran nèg sa yo arete yo. Paske lè yo lage yon 15 machin, yon 15 bakòp lapolis ap ba nou dlo grate, ap ba nou gaz, ap touye sou nou, yo ba lapolis la, chak nèg yo 500 dola pa jou pou bat nou, anben nou pa kab nan griyen dan pou n ap manifeste mizik, non, se yon revolisyon pou nou fè. Moun ki pou mouri pou mouri, sa k pou viv pou viv, pou nou jwenn libète pou peyi a. Paske alaso, alaso, sa ki mouri zafè a yo, viktwa se pou pèp la pou l ye. Men lè nou rete chak jou, maten, midi, swa, n ap fè pye nou blanch, n ap fè makak, anben y ap arete nou, y ap kidnape nou, y ap touye nou, epi e nou menm ki pral soufri aprè. Paske revolisyon pa fèt nan dan griyen. On vanpi tankou Ariel Henry kanpe pou l souse nou, anben fò n tankou on lyon pou n dechire l. On vanpi tankou Ariel Henry, anben k ap touye nou, k ap kidnape nou, k ap fizye nou, fò n tankou on tig pou nou gade pou nou dechire l, pou nou gade pou n souse l tou, paske nou vle chanjman pou peyi a. Men tout fwa nou rete nan dan griyen, anben nou tout bagay. Sa fè nou di tout moun, Se pou nou kanpe pou nou al lage Bab, yon militan serye. Bab se yon militan ki konn goumen, ki pa pè anyen, paske l vle peyi a delivre, li vle peyi a mache byen. E nou di tout moun se pou nou kanpe, pèp la, pou nou plonje sou Ariel Henry, anben pou nou kapab fè l kite tèt primati, epi tout moun ki arete, pou tout moun ki arete, tout moun ki arete, anben pou yo lage. Sa fè nou di tout moun nèt, An nou pote konkou pou nou kapab al libere Bab nan prizon paske militan sa a li pa ka ret nan prizon. E sa t fè tout militan politik yo arete, tout militan politik ki t ap manifeste yo arete yo lage dosye sou yo, se pou nou kanpe pou n al libere yo. Ou konprann? Fò n al libere yo paske yo pa ka ret nan prizon. E sa fè nou di tout moun tou yo touye, fò gouvènman sa a li di pou ki pou l pase devan tribinal pou l bay pou l di poukisa l touye moun yo, poukisa l asasinen moun yo, paske moun yo pa gen zam nan men yo, se bouch yo, men yo, pou y ap di aba Ariel Henry, yo pa dakò gouvènman kowonpi sa a. Pwofèt Bèje Modèn di, si nou pa leve kanpe n pote boure sou gouvènman sa a, anben l ap pote boure sou nou, l ap fin touye nou tout. Lapolis, pa bliye ou se frè nou, se sè nou. Si w vle lagè, ou p ap ka goumen a pèp, a pèp k ap manifeste pou mizè yo non. Paske, pa bliye, Tout bèt ki jennen, li mòde. Amèn. Se e pwofèt.